Comprendre du procès contre le chef de gang Anel Joseph. Mezanmi! Ou pè? Pral gon kouri. Pral gon kouri, an verite. M tande gen pawòl ki pale wi. Pral gon kouri. Ale, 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 ale. Mezanmi, pèmèt la tout. Madam, mesye, èske n konnen ke dosye Anel Joseph la, dosye mèt Monferrier Dorval la pa anyen devan l? Wi. Pa? Anyen. Sa l fè? Kisa? Se le boom, wi. Tande? M pa tande sa w di. Dosye Anel Joseph la, dosye mèt Monferrier Dorval la, pa anyen devan dosye Anel Joseph la. Se pa vre. Se pa vre. Ti bagay ki la, non? Kite m ba w enfòmasyon pou w konnen. Pa bezwen w analize. Kite m ba w enfòmasyon pou w konnen. Nan dosye Anel Joseph la, gen 2 aspè ladan l. Gen aspè gang nan, gen aspè kidnapin nan. Donk gen 2 jij sou dosye Anel Joseph la. Se ki jij ankò? Ikenson Exumé. Exumé epi jij Belab. Belab. Se jij Belab avèk Mèt Edumé ki sou dosye Anel Joseph la. Èske n konnen ke gen plizyè moun ki gentan arete deja Ki nan prizon, ki gentan tande tou? Pèmèt nan tout. Lis moun yo tande nan dosye Anel Joseph la. Long, long play. Gade. Long, long list. Woy. Nan dosye Anel Joseph la, lis non moun yo tande yo. Li prèske yon santèn de moun, wi. Li te ka plis. Sa di ke se pa yon dosye, jodi an, madanm, mesye, ke peyi a ka fèmen je sou li. Trè enpòtan, wi. E li gentan pa. Nou menm nan Maten Deba, moun ke yo tande nan dosye Anel Joseph la, ke yo voye nan prizon yo, nou mande pou nou jwenn non moun sa yo. Paske bon, peyi a konnen yo. Non, l'instruction est secrète. Non, moun yo deja arete yo kòmsa, oh. Moun ki nan prizon. Bon, moun yo nan prizon deja. Non, l'instruction, Yo tande plizyè ladan yo deja. Yo fè enstriksyon, frè. Non, men moun yo arete deja yo. Wi. Moun yo arete deja yo, fò peyi a konnen non moun sa yo ke peyi, ke lajistis arete nan dosye Arnel Joseph la. Wi, yo ka konnen yo. Paske l nan prizon deja. Yo ap konnen sa k ap di otou de jijman an. Wi, men fò n ka konnen moun yo arete deja yo. Wi, depi yo arete yon moun, ou ka konnen. Paske yo tande, ekoute madanm mesye, 2 jij sa yo tande plizyè moun deja e anpil moun. E gen de moun ke yo tande yo voye nan prizon. Ki moun sa yo? E yo ta sipoze tande Michel-Ange Gédéon nan jou k ap vin la yo. Sou kisa? Alò, yo ta, Sou dosye Anel la. Yo ta sipoze tande tou senatè Senatus, ke yo te deja envite, yo te envite l depi oktòb yo, Ok. M kwè li gentan gen 2 envitasyon. Sa fè 2 envitasyon. Ok. Li pa ale? Dezyèm envitasyon an la, m kwè li te evoke yon kesyon de sekirite. Ok. E li te mande yon ranvwa. Ok. Men, e gen li menm, jan w sot di l lan, gen Michel-Ange Gédéon ke y ap tande nan dosye sa a. Alò, ou sot bay yon presizyon la ki itil, ki enpòtan. Trè byen, trè byen. Nan dosye sa a, genyen e aspè kesyon kidnaping nan, se ki se sou li e majistra e, Jij Belab, non, Edumé ye, men jij Belab li menm li sou aspè gang nan. Donk, Ikenson Edumé, jij Ikenson Edumé sou kesyon kidnaping nan. Nan dosye Anel la, epi jij Belab sou kesyon gang nan. Gang nan. Donk, nan jij Edumé tande Anel nan 25. Ok. Nan menm 26 la, Belab te gen pou l te tande Anel. Anel, ok. Kòm tansyon an, jan sa te ye, donk, yo pa t mennen l bay Belab. Ok. Men nan 26, nan demen, li te gen pou l tande l sou dosye pa l li menm. Donk, se yon dosye vrèman ki genyen. E pou Michel-Ange Gédéon, se ke nan kad deklarasyon li te fè nan Sena a, se sou li e yo vle tande Michel-Ange Gédéon paske yo santi ke Michel-Ange Gédéon gen yon bann enfòmasyon ke l pa pataje. Trè byen. E enfòmasyon sa yo trè sansib. Lè l te pale de mesye Kòl, Wi, paske la, wè, wè. Alò, wi, alò, Gédéon te pale de kidnaping nan, de nèg a vès. Nèg a vès, yeah. E sesi, e sesi. Bon, misye ta sipoze pèt pèt mayi. Nan dosye kidnapping nan. Wi. Pèt pèt mayi, monchè. Men gade Gédéon, wi. Bon, pa gen enfòmasyon Gédéon genyen. Sa di m la. A pa fè sa non, monchè. Ou konprann? On nèg te DG lapolis. Sa se yon politik anraje, monchè. Wè, se yon dosye ki depase dosye mèt Monferrier Dorval la. Gade misye. Yo pa menm dosye. Li pa menm dosye. Yo pa menm dosye. Men li enpòtan. Yon dosye kriminèl. Kriminèl, wè. Wè, yo pa menm dosye. Se sa k fè ou pa ka konpare yo. Non, pa konpare yo, non. Pa konpare yo. Non. Dosye Dorval la, misye. Se yon bawo, wi. Wè. Kote, bagay sa yo pa bagay ki konn fèt nan peyi, non. Alò, se nan sans ke w vle pale a, se kòmsi se dimansyon. Nan nivo dimansyon dosye Anèl la ye a. Paske Anèl, lè Anèl ap pale w, li gen ak de nesans, li fon lòt non, se leta ki ba li l, e l di w ke l gen kontak avèk moun nan pouvwa ak moun nan opozisyon. Sa vle di lasosyete kraze! Sosyete a kraze pye maten. Se dimansyon sa wi n ap pale w la. Men alò, jij sa li ap mande, li t ap travay sou dosye a depi oktòb, l ap enstwi dosye a, li te mande CSPJ e mwayen ke CSPJ pa t an mezi pou te ba l mwayen pou l te travay, paske mwayen lojistik. Mwayen lojistik, li te mande. Machin, bagay, paske lè w ap tande yon nèg tankou Anèl, kibò, Bisantnè, kibò l t ap opere? Bisantnè. Ey, kanmenm. Ki moun ki enplike avè l? Yon ansanm de moun nan politik la. Se yon dosye gang, ou di dosye, kòman ankò? Mèt Monferrier Dorval. Kidnapin. Non, kidnapin e gang. Pa menm konpare yo menm. Non, non, ok. Kidnapin e gang. Paske la, li gon bagay anndan l. Se yon dosye kòripsyon li ye. Ou pral jwenn kòripsyon an. Depi ou wè Ezayi antre nan bagay, li fè papye, fo papye, se kòripsyon. Ou wè, se lè w pral antre pi lwen nan dosye Anèl la. Paske l ap pèmèt ou tonbe anndan kòripsyon an la. Kòripsyon, yeah. Ou konprann sa m vle di w la? Fo papye, se sela, e kòripsyon, yon seri de bagay. Donk, w ap, men, Wi, Dorval, se bagay pete plafon, monchè. Wè, donk se lòt bagay. Non, pete plafon. Wè, antouka, bon, se de dosye ke n ap swiv isi a, madam, mesye, donk nan emisyon Maten Deba. Madam, mesye, Ezayi, ou gen enfòmasyon toujou? Anvayi. Mete pou mwen non. Politik, monchè! Mete pou mwen! Eben, Louko Dezi, èske w konn wè avan manifestasyon demare. Mete, mete enfòmasyon atè a. Jenn gason ak jenn fanm ki abitye vin devan yo. Enben nèg yo moute yon mouvman ki rele sektè jenès. Sa di m la? Yo di. Poukisa? Akò politik la fèt san yo. Wi. Anndan opozisyon yo sòti wi. Yo di akò politik la fèt san yo. Chak gwoup moun gen prezidan pa yo nan pòch yo. Ok. Yo menm bò kote pa yo, yo lage yo sou kote. Kòmsi yo pa pran yo pou anyen. Nèg atè yo wi. Nèg atè yo. Oh! Sektè jenès. Sektè jenès. Enben, Louko Désir konn sa k pase? Yo gen kandida pa yo tou. Mesye yo deklare. Se gwo, se gwo enfòmasyon w ap bay la wi. Se gwo deklarasyon wi. Mèkredi k ap vin la, Louko Désir, mesye yo pral fè, pandan Joseph Lambert pral fè woumble pa l la, enben, sektè jenès ki regwoupe divès òganizasyon popilè, anndan Site Solèy, anndan Koridò Bastia, anndan Solino, anndan Kafou, tout kote anndan peyi a, m tèlman sezi lè m tande bagay sa. Demen si Dye ve. Mesye pral fè yon woumble! Yo pral fè yon woumble pa yo tou. Kiyès ou konnen yo genyen kòm nan Jean Bertrand Aristide? Sa di m la! Nèg yo pa serye. Nèg yo pa serye. Yo di yo gen moun pa yo nan pòch yo tou! E ke akò pa ka siyen. E ke, enben, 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 inyore l non. A kòman yo gen Aristide la? Enben, yo gen Aristide pa yo nan pòch yo. Yo di chak moun gen moun pa yo nan pòch yo. Bon, yo menm ki abitye fè mouvman nan lari a, yo gen moun pa yo nan pòch yo. Donk siyen lavalas pa siyen se de bagay sa wi. A m pa konnen. Men, men, men m di w, mwen menm tèlman sezi. Siyen yo pa siyen se de bagay sa wi. Yo pran bagay la nan men yo. Donk, yo di w yo menm. Li t ap twò fasil, li t ap twò fasil. Antouka, antouka, Lavalas se opozisyon. Se politik y ap fè. Kòmsi siyen l pa siyen, kòmsi l annik fon kanpe pou l ranmase pran bagay la nan men yo. A! Non, non, li t ap twò fasil. Lavalas pa janm siyen, li t ap twò fasil, li t ap twò fasil. Antouka, se sa, demen, apati demen, nèg sa yo di w yo menm, yo pral fè woumble pa yo. Li t ap twò fasil. Ok. Alò, yo pran pozisyon Fanmi Lavalas? Yo pran pozisyon pa yo. Yo menm yo di yo gen kandida pa yo. Bon, yo te vin la deja. Gon lòt gwoup. Yo se lòt gwoup la. Ah, e divèsyon. Pe a e divèsyon k ap fèt tou. Sa w di la? Divèsyon? Non men lè w di m ou vin avèk Aristide, sa vle di kisa? Sa vle di kisa? Gon akò, gon akò, akò a la donk. Non men Lavalas pa ka vin deranje bagay la la monchè. Sa w di la? Non men fò l ta gen fòs. Sa Lavalas fè? Se pa Lavalas papa, Fanmi Lavalas. Fanmi Lavalas wi. Ah, gen Lavalas, gen Fanmi Lavalas? Ah, depi lontan w konn sa. Wi. Non li, Ah bon? M p ap ba w manti, l ap parèt mal pou yo nan lopinyon. Non l ap. Ou kwè sa? Ah, depi wè m di w monchè. Paske si Fanmi Lavalas te ka fè l pou kont li, li t ap fè l pou kont li. Men non, depi w di Lavalas, ti fè pè. Ah, mon frè, ki bò? Oh! Non men, ou pa ka ap deranje toutan. Yo son fòs wi, Louko. E pa menm bagay la, monchè. Tande, wè, menm jan m te di l pou. Ah, Lavalas pa fò? E pa menm bagay la, monchè. Menm jan m te di l pou. Lavalas fò nan inite. Non, e pa menm bagay la tou. Menm jan m te di l pou Moïse Jean Charles ki deside fè konsesyon kounye a, ou pa k ap gate bagay la toutan pou ke li pa ka toutan se ou. Li pa ka toutan se ou. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Poukisa, poukisa li pa chita nan akò a epi yo fè sa f fè a la? Mwen m ap reflechi a sa tou. Mwen pa konprann si, lè w di m sektè jenès, sektè jenès la m konprann yo te vin la deja. Gon gwoup ki te vin la deja, mesye Petyonvil yo. Ok? Pa gen pwoblèm. Men lè w pral fè mouvman sa epi ou ranmase l pote ba Lavalas, li pa vle di sa l vle di a. Wi. Men Lavalas ou pa bay Fanmi Lavalas. Non, Fanmi Lavalas. Nou klè nan tèt nou. Ò, poukisa Fanmi Lavalas pa annik rantre nan akò a epi yo fè yon sèl bagay la? Aristide pèdi plizyè ane nan manda l. Yo ba Aristide koudeta e ke jounen jodi a la, ce sera justice pour Aristide. Enben, ke Fanmi Lavalas mete, ce sera justice pour Aristide, pou Aristide dirije peyi a. Ke Fanmi Lavalas E sa yo kanpe la. mete fòs li atè a, ok, epi pou l pwouve sa. Ok, men se pa nan estrateji manèv ba konsa. Louko, nèg yo kanpe min yo apa. E kanpe min yo se sa w fè sou teren an, mon frè. Yo min yo. E la rapò de fòs la. E la rapò de fòs la. Dosye nou wè, e tweet nou wè Valery Numa fè a, sa l di a li serye. Se yon enfòmasyon verifye e verifyab. Men li pa di nou, medam, mesye, si baz 5 segond an jeneral gen kat dèmalòg, gen ak de nesans sou lòt non. Sonje m te di nou, anpil moun toujou ap joure men nou pa okipe moun yo. M te di nou madanm Babekyou chanje non, pitit fi Babekyou a non lòt non. E yo voye l al viv nan lòt depateman. Si w pa t gentan konn moun sa yo sou tèl non, ou p ap gen tras yo ankò ditou ditou. La petite fille de Babekyou e madanm ni. Gang Babekyou, yo fè dokiman pou li pou yo te voye l pati. Yo tout moun toujou di, e manti y ap bay, e manti y ap bay. Gang nan gen lòt non pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, an palan de Babekyou, gen lòt non. Misye pa rele Jimmy Cherizier. E Jovenel Moïse se moun an pèsòn ki mande anpil gang chanje non yo la, kòm prezidan de la repiblik. M wè nou pran bagay yo pou blag. E gen gwo diskisyon k fèt o nivo de imigrasyon deja pou bagay sa. Pou ke pou chanje non gang yo. Menm te gon diskisyon ant prezidan de la repiblik la avèk direktè aktyèl la sou kesyon chanje non gang. M wè gen anpil nèg ki do panse se kòmsi se moun k ap voye moute, se blag, se yon bagay ki pa egziste. Chèf gang Anèl, sèl sa yo pa di nou tou, yo pa di nou ke gang Anèl tout sa yo fèt, se 3, m kwè 3 jou, 3 jou avan ke misye antre nan prizon. Se pa yon bagay pandan l nan prizon an la wi. Nou menm, pou nou menm nou panse e pandan l nan, m pa konn si jounalis la di sa. Tout dokiman sa yo Anèl genyen non l chanje, kat dèmalòg li sou lòt non, tout bagay li sou lòt non an. Se pa pandan l antre nan prizon an non. Se avan li antre nan prizon an li gen tout bagay sa yo, gwo chèf fè l ba li rapid rapid epi pou voye l pati wi. Gang Anèl Joseph. Gang Anèl Joseph pa deplase l al fè anpwent nil pa. Men l gen afè l jan pou l genyen nan. Petèt sa m wè lè nèg ap pale de vye gang sa yo la k ap chanje non, k ap pati, ki p ka soti sou kenpòt lè yo disparèt yo. Lè Jovenel Moïse fèt moute nan palè nasyonal, lè baz 400 mawozo t ap bay pwoblèm, lè w tande y ap pale anpil la, Jovenel Moïse ak bouch li te rete, te ofri 400 mawozo pou l fè l kite peyi a wi. E si l ofri chèf 400 mawozo a lanmò 100 jou sa, e pa lòt vye gang eklere sa yo, e pa lòt vye gang eklere nan Pòtoprens sa yo ke yo pa ta ofri pati. Krisla te rete ak bouch li, li te rete l te di m l ap vin Kanada wi. A bouch li wi li te rete li te di m sa. L ap vin Kanada wi. M di peyi sa w ap vini an, lè n fè soti lè n fè soti avi de rechèch dcpj a nan dèyè l la, epi m voye l ba li, m di men sa w pral gen nan men sa w pral gen nan men w la a. Misye dwe panse se mwen ki fè kèk kopi. Misye panse se mwen ki fè kèk kopi pou m voye ba li. Èske w konprann? M voye l bay misye, m di men sa w pral gen nan men w la a, m ap tann ou Kanada. Pase avi de rechèch nan dèyè w, Krisla. Kote w pral pase pou vin Kanada la? La a kounye a m bezwen misye Kanada, m di men men w Kanada wi. Misye te sezi, misye de menm do panse se kèk e mwen k fè kèk fo avi de rechèch epi m voye ba li. Malchans pou misye. Malchans pou misye, misye pral jwenn yo sou sit de la polis. La a misye wè se yon bagay serye, tèt li cho. E poutèt sa w wè gang yo, yo tout di w wi, chèf dcpj a ap travay pou mwen. Yo tout nèt. Yo tout nèt rete la, chèf dcpj ap travay pou mwen. Men yo pa janm konnen ke dcpj menm anba live mwen maten, midi, swa, e dcpj menm pral revize live mwen maten, midi, swa. Men yo pa janm konn sa. Yo pa janm konnen sa. Se gen teknisyen anndan dcpj ki la maten, midi, swa. Poukisa gen de lè yo rete yo di tout sa John Colem Morvan di yo e verite. Men nèg yo twò pwisan, nou pa ka rive sou yo. An? Si towo sa k rele Profane Victor a, li pa t sou pouvwa Jovenel Moïse, li pa t gen pouvwa l avèk Renold Dib, Renold Dib pa t kouvri l, dcpj pa t ap rive sou li? Se paske e ti peyi k ap fèt wi. E poutèt sa m di w yon nèg tankou John Colem Morvan. Bon, John Colem Morvan prezidan Ayiti. Nèg tout nèg sa yo pa gen tan al rete la Russie, tout nèg sa yo pa gen tan al rete lòt kote. Menm la Etazini m pa t ap ka kite nèg sa yo ret an Amerik non paske nèg sa yo twò danjere. Nèg sa yo twò frajil. Menm la an Amerik nèg sa yo pa t ap ka rete. Nèg sa yo ta prale ret Russie, nèg sa yo ta prale Singapour, nèg sa yo ta prale Bagdad pou y al refijye yo. Men sa k rele an Amerik la la nèg sa yo t ap twò pre m anndan palè nasyonal. An kay konbyen milyon de do 1 pwen konbyen milyon de dola Vivi Michel la m pa t ap pran? E t ap pran e pa pou John Colem Morvan non. Li t ap itil leta e kòb leta k fè l. An tout bagay Rony Celestin ap fè sou kanapevè yo paske nèg la gen plis ke 23 milyon de dola nan men li pa gen anyen pou l fè avè yo kòb la twòp nan men li pa gen kote Ayiti pou l depanse l. Kay dwòg dilè sa la l achte Santo Domingo bò lanmè a. Sa vle di tout bagay kòb sa yo e kòb Rony yo ye? Al gad Rony Celestin 2008 non. Al gade l an 2008 pou Rony Celestin te enskri nan KEP a. S on fanmi wi. M gen non fanmi, m gen tout bagay nèt wi ki te mete kay sou non Rony Celestin pou l te ka gen yon byen pou l t al enskri kòm depite. Rony Celestin pa t gen kay pou l t al enskri kòm depite tou avantyè la. Se prete, se non kay yon fanmi yo mete sou non l pou l ka enskri pou yo ka di l gen yon kay nan peyi a. E vrè? Epi jounen jodi a nèg ap achte 4 pwen konbyen milyon de dola la nan Kanada epi nou chita la nap jwa sa? Nou chita la nap jwa sa? John Colem Morvan ap asepte sa? Nou tap rim mesye si m pa ta vin ak gwo dosye sa pou nou nan peyi a. E medam mesye, aprè tout revelasyon sa yo Arnel Joseph fè bay jij Edumé, Jij Edumé nan difikilte, Arnel Joseph tou an difikilte. E nou voye yon pinga bay ti mesye ki nan prizon Kwadèboukè yo, k ap siveye Arnel Joseph yo. Si yon plim cheve o nivo tèt Arnel sòti, paske Arnel Joseph c'est un gars précieux à l'heure actuelle pour la République. Sa pa gen manti ladan. Ti mesye dam ki nan prizon kwadèboukè yo, si yon plim cheve medam mesye sòti nan tèt Anèl, nèg yo responsab pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Paske gon seri de gwo otorite, Anèl Joseph pa met dlo nan bouch li lè l rive devan jij Edime. Kòm L'instruction est secrète, gen bagay m pa ka di la. Paske nou gen dwa, nou gen dwa al bay jij la pwoblèm nou di sa jij Edime m pale. Sa ki vin bay, sa ka vin bay pwoblèm nan la repiblik, di John Colem Morvan pale a jij Edime, jij Edime di John Colem Morvan enstriksyon l ap mennen. Men gen, poko gen anyen la, gen bagay ki pral soti, gen nèg yo pral tande la. E nan dosye sa a, jan m te li lèt avantyè e envitasyon avantyè mèt Renel Senatus lan, ebyen mèdam mèsye, depi lè m fin li l mèkredi a, misye tèlman resevwa menas, misye pa t ka prezante yè vandredi a o nivo o nivo o nivo lajistis pou l t al reponn kesyon sou zafè kidnaping sa a. Pa bliye mèdam mèsye, Arnel Joseph se pa sèl Garcia Delva k pale avè l maten midi swa. Gon seri de gran toryan nan sektè, eskize mwa, nan sektè prive a ki pale ak Arnel Joseph. E tout nimewo yo m genyen yo la nan fichye. Pa Pami nimewo yo, ti nonm ki rele Vladimir Jean Louis a, ki rele Vlad la. On ti nèg nwa ki te sekirite, ki t ap fè sekirite anwo a Petyonvil pou on pwòch madanm Michel Martelly. Ebyen Michel Martelly pran misye, li voye l ann Ekwatè, epi l foure misye anndan lapolis la. E ti nonm nwè sa, kot Michel Martelly ye, e li nou te toujou wè dèyè tèt li k ap veye, mete yon vye linèt nwa nan zye l. Ti nèg sa se yon kriminèl notwa li ye. Se nèg k ap desann Site Solèy minwi, inè, dezè di maten al kot bandi. Se youn nan pi bon zanmi Anèl Joseph te genyen. Michel Martelly gen pwoblèm ak Jovenel Moïse. Michel Martelly mande Anèl Joseph chofe peyi a pou li pou l ka met kalm wi. Michel Martelly e youn nan nèg ki te plis renmen bandi. Ki plis renmen met bandi legal nan peyi a. Michel Martelly sa, se youn nan pi gwo gang peyi a pa janm pase, gang sa nou wè k rele Michel Martelly a. Se yon gang legal e se yon nèg tankou John Colem Morvan ki ta pou fouke l, ki ta pou fè l respekte moun nan peyi a. Se yon nèg ki panse se yon tou pwisan l ye, etan done l wè Ayiti se sousou sèlman k genyen e l pase. Li pase kòm chèf de leta, li pase kòm prezidan de la repiblik, li wè tèlman gen koripsyon, li wè tèlman gen nèg vant senyen ki sousou, li vin plis pa respekte moun nan peyi a. Si se pou nèg tankou John Colem Morvan ki pou nan peyi sa, ki pou fè Michel Martelly swa l ret anba lanmè nèt, li egzile tèt li, oubyen li pran gou penitansye, sa k rele penitansye. Mwen pa John Colem pa ta nan achte figi nèg ap di nèg gen koulè, oubyen nèg se X, nèg se Y, epi pou pa ka ann desann penitansye la m chita ou nan menm chanm a Anèl Joseph non. Se w ap menm kote a Izo, w ap menm kote a Babekyou, w ap menm kote a Krisla. E p ap gen kesyon vizit espesyal. W ap pran l, si gen vye dlo santi w ap benyen lan yo. Paske peyi a e nou k mete l la a. Pa gen blag nan sa. E pou sa fèt, nou bezwen de nèg ki prezidan e ki gen testikil. 3, 4 konwonpi arete anndan penitansye, pèp la menm si l pa t fanatik ou l ap bat bravo. E le pèp an jeneral ap aliye yo dèyè do w. Y ap ralye yo dèyè do w epi y ap di ke nou ralye dèyè do w paske gen yon testikil nan fès ou ka batay kont vòlè, kont konwonpi. Epi lè sa a, ou t ap wè kòman m t ap mache pran nèg. E tande m tande nèg ta pral di ke ou nan sektè prive w gwo nèg. W ap bon, bon, bon ka fin finanse kanpay mwen aprè sa m fè w mache SS. SS! Je suis le président de la République. Si ta gen pou mawon, se nou k ap mawon. E nèg ap di w ap fèmen Delimat, mwen m ap ouvè l. Sa pa t ap gen manti ladan. W ap di w ap fèmen tèl bagay, mwen m ap ouvè l. Konpayi sekirite w di w ap fèmen l, John Colem Morvan ap ouvè l. Paske fòk peyi a gen moun ki pou dirije l. E pou dirije peyi sa a, fò pa gen dosye dwòg Lèzetazini. Pou dirije peyi sa a, fò pa gen dosye dwòg Lekanada. Pou dirije peyi sa a, fò pa gen dosye dwòg, dosye vyòl, pyès kote. Depi w gen ti zanno ka òfèv, nèg yo pral foure l anba w epi vin diminye w. Mèt te wè w pa gen moun ki aliye yo devan w, e ki ralye yo dèyè w. Arete 5 kowonpi. Arete Profane Victor, penitansye. Arete Rony Celestin, penitansye. Repran Ketan ankò, penitansye. Aranje w, arete Michel Martelly, penitansye. Arete dwòg, tout vye dwòg dilè, tout vagabon k ap bay pwoblèm nan peyi ak nan koripsyon. Al nan dwàn nan maten, pran tout nèg yo k ap vòlè maten, midi, swa. Penitansye. W ap wè kòman pèp ap mache dèyè w. Y ap di w se yon prezidan ki gen testikil, ou vle kèlke choz pou peyi a. Epi met lopital jeneral an chantye annatandan. Annatandan kòb y ap vòlè yo. Roro Nelson k ap fè pòz li gen testikil, k ap di John Colem Morvan pa gen adrès. Sa, se kèlke pa l ta al lage kò l yon kote. M t ap moutre nèg yo SS, Lapolis Nasyonal Dayiti avèk lajistis t ap travay. Yo t ap sezi yon bagay konsa. E medam, mesye, jij Edumé, lè l fin tande Arnel Joseph, m gen enpresyon menm jij la, menm jij la, li fè kè. Ou konprann? Paske li pa t ap, jij Edumé pa t panse larepiblik te rive nan nivo sa a. E se pou sa Gary Bodeau, lè l di Mèt Renel Senatus gen bagay, gen nimewo Mèt Renel Senatus pa di ki apatyen a nèg sektè prive a, alepòk, Gary Bodeau te gen rezon. E fò jij la tande Gary Bodeau. Renald Senatus li menm, e nimewo yo l pa konnen, sa vle di l pa gen nimewo gran nèg yo. Lè l wè nimewo yo, l jis met nimewo konsa, men l pa al chèche konn pou kiyès yo ye. E lè ke Gary Bodeau menm di ke Renald Senatus gen nimewo l ye la, gen nimewo nèg sektè prive l pa vle di yo a, Gary Bodeau menm ki nan mitan nèg yo, li konnen yo paske se pitit Lamothe, se pitit phtk. Sa vle di l konn nimewo yo, lè l gade l wè yon seri de nimewo swa k ènmi phtk oubyen k nan phtk ki gen telefòn ki pale ak Anèl maten midi swa, li menm li tou di Mèt Renel Senatus li menm, se achte l ap achte figi boujwa yo sa k fè l pa vle di yo, epoutan Mèt Renel Senatus li menm se nimewo a li pa genyen, sa k fè l pa tou konn ki non ki ladan. Sa vle di, on nèg tankou, on nèg tankou Gary Bodeau, fò jij Edouard tande l. E! Fòk Renel Senatus al reponn kesyon jij Edouard. Fòk Chèf polis la Godson Orelus al reponn kesyon jij Edumé. Jij Edumé voye envitasyon bay Godson Orelus. E pa Godson Orelus non, Gédéon, Michel-Ange Gédéon. E ou ka fè antrevi sa a misye, ou ka odisyone misye a distans. San pwoblèm. Fòk ou tande nèg yo paske gen gwo koze ki pale e menm mwen menm m pa ka di yon seri de bagay la. Men nan moman ki gen pou vini yo, gen gwo dosye m gen pou m vini avèk pou pèp sa. Lajenès, men sa nou toujou ap di a. Dokiman, fè paspò, lè m wè Jovenel Moïse ap desann an nan imigrasyon k pral fè paspò Martine Moïse, m gade m wè, m wè e ri m ri nou. Moun sa yo pral vòlè nan imigrasyon yo deplase yal fè pòz fè bagay fè divè fè divèsyon. Paske direktè imigrasyon an gen 150 mil dola lap bay Jovenel Moïse chak mwa. E ke yo demanti pou pou sa map di la yo. E sa pa anyen devan kòb Jovenel Moïse ap ranmase. Sa ta di yon prezidan ou mete dirije w se koutay lap fè. Sa vle di yon chèf ou mete pou dirije w wi, se li menm k ap fè koutay, se li menm k ap vòlè, se li menm k ap pran lajan an kachèt. On nèg ou vote kòm prezidan w ki pou dirije w. Olye ke nèg yo pran kòb peyi a pou yo envesti nan peyi a, yo prefere pran lajan an, y ap pran l an kachèt nan tèl direksyon, direksyon iks remèt lajan an, DGI, dwàn, tèl bagay remèt nou kòb yo.